anmède bouda jaden an, y ap jwenn avè m. Kaka k ap fèt. Se pou sa m mete w la wi. En casa señora, también. Pou te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. S on ti zonbi m ta pral dèyè pou m mete la wi. Ok, sa vle di kisa? Men lè m ap gade figi w, mwen, yo ka pi pè w ke zonbi an. Oh! E pa vre? E ti nèg la te mete detòl yo Renat, sanble bagay la gen moun fou ladan l. Se bannann nan wi k ba nou prezidan sa. I need one digit. Sa vle di ke se bannann li t ap plante. Oh, gad lavi. Li vini avèk bannann epi ki rann jounen jodi a nou gen prezidan sa. Wap fè kaka pa vre? Sak pou di w demen si Dye vle si m pa al prezidan tou. Nou ti jan kache. Ou pap janm jwenn bagay konsa. E pa sèl konsa non jaden m nan ap rete. Jaden an gen pou l anfòm wi. Tout pandan tèt ou pa koupe, ou espere m chapo yon jou tan. Sa w di m la a? Oh! Jaden an gen pou l pi bèl, pi fre, epi pou m mete l sou Facebook pou m kandida. Fò yo mete w on kote. Papa vòlè ka. E fò m kandida, e fò m bon. Ak bannann sa. Jésus Christ de Nazareth. Langyèt manman w! Hello.